Bonjou e bonswa, kòman nou ye? Non pa mwen se frè Mackensley. La Révolution du Christ k ap preche la bòn nouvèl de retou Kris, sa vle di moun ki pa kwè yo, pou yo kapab arive kwè ke Bondye li menm li egziste, ke Bondye li menm li la, li pa nan dòmi, li la, l ap veye sou nou. Ou menm ki poko fè sa avèk Kris, fè lapè ak Kris, frè pa m, paske n ap viv nan yon dènye tan la, pa gen moun ki konnen ki kote yo gad. Sèlman moun ki konnen ki kote yo gad, sèlman moun ki kenbe lafwa yo fèm nan Jezi, ki ka jwenn lavi ki p ap janm fini an. Ou menm frè m, sè m, si w gen frè w, si w gen sè w, si w gen manman w, si w gen papa w ki poko kwè nan Senyè a, nan God la, chache fè sa pli rapid, paske God la li menm li pa lwen pou l tounen, pou l vin chache moun pa l yo. Paske jan nou wè mond lan ap dewoule la, pa gen lòt moun ki ka fè yon bagay pou nou, se sèlman Jezi Kris de Nazarèt ki ka fè yon bagay pou nou. Ok, nou vin li pou ou, se nan 1 Tesalonisyen, vèsè 5, men n ap li pou ou depi nan premye a rive jiska nan dènyè paj la. Ok, n ap li pou ou. Pa bliye, nou di ou 1 Tesalonisyen 5, 1 Tesalonisyen 5, vèsè premye. Frè m yo, mwen pa bezwen ekri nou pou m fè nou konnen ni ki lè, ni ki jou bagay sa yo gen pou rive. Vèsè 2, Nou menm, nou konn sa byen, jou Senyè a gen pou l vin sou nou tankou yon vòlè k ap vin nan mitan lannuit. Vèsè 2 a di, Bondye gen pou l vini tankou yon vòlè, tankou lè yon vòlè ap vin vòlè nan nwit, se tankou fòm sa a li menm l ap vini. Paske, lè yon vòlè ap vin lakay ou, ou pa janm konnen ki jou ki lè l ap vini, enben, se menm jan an tou, Bondye li menm, lè l ap vin sou latè, l ap vini tankou yon vòlè. Se pa mwen ki di l konsa non, se 1 Tesalonisyen 5 vèsè 5, vèsè 2 a ki bay li. Lè Bondye li menm l ap vini, l ap vini tankou yon vòlè, pèsòn moun p ap konnen. Se youn dè rezon, ou menm ki poko fè lapè avèk Kris, ou menm ki poko fonde nan Jezi, ou sipoze fouye pye w pi fon nan levanjil, paske pa gen moun ki konnen ki jou ki lè Bondye li menm l ap retounen vin chèche moun pa l yo. Sa k fè, nou mande tout moun ki kwè nan Bondye yo fouye pye yo byen fon nan levanjil, paske se nan levanjil ou kapab jwenn solisyon tout pwoblèm ou aneyanti. Se nan Bondye ke ou kapab jwenn solisyon, sèl Bondye li menm ki kapab rezoud pwoblèm ou, frè m ak sè m yo. Nan vèsè 3 a, lè n ap tande moun ap di gen lapè toupatou, toupatou, tout bagay byen sou kontwòl, se lè sa a, san ou pa atann, n ap wè kòlè Bondye a tonbe sou yo, tou detwi yo, se tankou lè doulè tranche sezi yon fanm ansent, p ap gen chape pou yo. Sa vle di, vèsè 3 a di, lè n ap tande lapè toupatou nan mond lan, lè tout moun gen tèt ansanm, se lè sa a p ap gen padonab pou moun. Se lè sa a Bondye li menm, kòlè Bondye li menm, li pral desann sou latè, kote li pral manifeste, kote li menm tout moun ki pa t vle tande Bondye yo, se la a Bondye ye l ap pale de sa jounen jodi a. Ebyen, nan vèsè 4 la, li di, men nou menm, men nou frè m yo, nou pa konn moun k ap viv nan fènwa. Jou sa a p ap vin sou nou tankou yon vòlè. Li di jou sa a p ap vin sou nou tankou yon vòlè, san nou pa atann, paske nou tout se moun k ap viv nan limyè, nan gwo lajounen, nou pa moun k ap viv nan lannuit. Sa vle di, li di la nan vèsè 4 la, jou sa yo, moun ki kwè nan Bondye yo li menm, moun sa yo, jou Bondye va parèt la, y ap deja konnen sa. Moun k ap viv nan limyè yo, moun ki asepte Bondye yo, se moun sa yo k ap viv nan limyè. Jou Bondye va parèt la, yo menm, y ap gentan santi sa. Men moun li di la, moun k ap viv nan fènwa yo p ap konnen kilè li menm li va parèt, paske p ap gen yon Sentespri nan moun sa yo k ap pèmèt yo konnen ki jou Bondye li menm li va parèt. Moun ki nan limyè yo, se moun k ap sèvi Bondye jou e nwi, moun ki met jenou yo atè, moun k ap rele Bondye maten, midi e swa. Se moun sa yo Bondye ap voye Sentespri, Bondye ap gentan fè yo konnen ke li menm li pa lwen rive pou yo kenbe bal yo ofon. E li di moun sa yo ki nan fènwa a, se moun ki pa tande pawòl la, se moun ki rejte pawòl la, se moun sa yo lannuit ap bare yo. Pawòl Bondye a fè konnen ke li menm, li pale an presitasyon, li pale tou an parabòl, konsa, lè li pale an parabòl, li vle fè w konnen wayòm li an. E li vle fè w konnen tou pou konprann. Ou menm, si w gen bon konprann, ou kapab konprann tout sa Bondye li menm li di nan pawòl li. Vèsè 5 lan, li di, Paske nou tout se moun k ap viv nan limyè, nan gwo lajounen, nan gwo lajounen an, nou pa moun k ap viv nan lannuit, nan fènwa. Vèsè 6, Se sa ki fè piga nou dòmi tankou lòt yo. Pa kite dòmi pran nou. Kenbe tèt nou an plas. Tande, Bondye di, moun k ap viv nan limyè yo, pa kite dòmi pran nou, kenbe tèt nou an plas lè jou sa a li menm li va rive. Se vèsè 7 la, li di, se lannuit moun dòmi. Tande, li di se lannuit moun dòmi. Se lannuit tou moun sou. Wè, li di konsa se lannuit moun sou. La, li di w se lannuit tou moun sou. Sa vle di lè moun nan sou a, l ap dòmi, li pa konn anyen. Se jou sa li menm, Bondye li menm, li va parèt. Ou konprann? Alò, se sa nou wè ki nan vèsè 8 la. E pa bliye, se pou nou, tande, se pou nou toujou, wè, se pou nou toujou kenbe tèt nou an plas. Ann pran konfyans nou gen nan Bondye a ak renmen nou gen nan kè nou tankou yon plak pwotèj. Li di konsa, se pou nou toujou gen renmen nan kè nou tankou yon plak pwotèj. Se menm jan an tou, lè yo wè yon moun tankou sòlda pral goumen, epi fòk nou, sòlda toujou gen pwotèj sou yo, se nou menm, Bondye di konsa, se pou nou toujou kenbe lanmou, lanmou nou genyen an, youn pou lòt, tankou yon pwotèj, ou konprann, pou lestomak nou. Pou lestomak nou, ann pran espwa nou genyen nan Jezi k ap viv nan delivrans, ann pran espwa nou genyen nan Jezi k ap viv, k ap vin delivre nou an nèt ale. Se sa nou te wè, ann mete l tankou yon kas an fè nan tèt nou. Sa se vèsè 8 la. Nou rive la, kote nou t ap esplike w. Mèsi, frè m ak sè m yo, kote nou menm nou pral tande pawòl sa a, kote m konnen nou menm nou pral pataje pawòl sa a, kote nou pral pataje l avèk lòt moun yo, lòt moun ki poko kwè yo, lòt moun ki poko tande pawòl yo, konsa li menm tou, Bondye ap wè, ap panse avè nou. Mèsi, n ap wè nan yon.